Wi, cheri. Tèt mwen degaye la. Ou pa ranje l anndan, cheri. Gen miwa anndan. Bon, m ap vini, m ap vini. Ou konnen mari w mechan. Ok. Yeah. Apa de sa, Veronica, kòman bagay yo ye? M anfòm. Sa w ap serye konsa? Kòman ti vini? Non, cheri, pa bliye madanm mwen la. Ki madanm sa? Non cheri, w ap ka fè l konsa. Waw, cheri, ou ban m pwoblèm. Ban m mete w chita. Ban m mete w nan plas ou. Oh, oh, non, pa mete m nan plas mwen, sou mwen chita, papa. Oh, men kanape, cheri, ou pa ka chita sou mwen. Ki kanape sa m pran kanape a? Nan ki kanape m te ye? M konnen mwen. Mwen wè ou sou vès la, vle di ou wè m pa sanble w. M pap ba w manti. Met telefòn mwen nan chaj. Chajè sa bon? Li bon. Ou wè l ap pran chaj kounye a? Ah, chajè a pa vle rete. Li bon. M pa gen lakay mwen pa bon. Mon amour. Sa Veronica ap fè la? On ti chaj li bezwen, cheri. Chajè a pa bon. On ti chaj? Wi, ap pran ti chaj. Li pa bon. Li te mache a chajè? Non, non. M gen chajè lakay la. Pa gen pwoblèm, cheri. Chajè a pa bon. Zanmi toujou. Pwoblèm sa m gen avè w la. Zanmi w pa fè m konfyans. Cheri, m fè konfyans. M konnen w gon boul lò nan men w, men cheri pa bliye m pa pran. M gon bagay pou m bwè. M ap byen fè l la. Al degaje w non. Al nan frijidè, dakò? Cheri, e pa pè m pè Veronica non. Sa nou konnen moun nan m te kite l lontan, m pa fè l konfyans, te fini cheri, nou fin pase pil mizè sa ansanm. Avan te gen kòb e pa konsa nou pa nou soufri epi m wè son fanm ki pral separe nou cheri. Cheri banm di w, m di w sa m ap redi w sa ankò e fi pa ka separe nou konprann, m panse Bondye ki ka separe nou paske fi a li menm l ap vin pran pou l ale men ou menm ou pa t vin pran paske m sonje lè m pa t sou anyen depi Ayiti n ap fonksyone, n ap gade jan nou ka bat dlo jan granmoun yo di pou n fè bè. Jounen jodi a gras a ou menm m reyisi. Ou envesti anpil nan mwen menm, ou konprann? M pa oblije pou al trayi w pou m brize kè w. Yo, Mike, sa k ap fèt la menn? Zanmi pa m. Bon, m te di m ap pase wè w, m pase wè w kanmenm baz. Sa k gen la menm? Monchè, e poutan w wè kòman m ye la. Sòti m ta pral sòti, lefètke w di m w ap pase tcheke m, m di ban m fè yon ti chita devan la menn, epi m tou ap gad lari a. M ap gad lè pasan. Aprè sa k cho menm? Bagay poze, zanmi m. M kwè wè m chèz m ap chita. Ou konnen m pa ka kanpe. Enben lakay ou. Non, ou te sòt anpil atis, ou te sipoze di m chita menn. Eskize m, zanmi pa m. Men misye chèz pou mwen non menn. Ah bon baz, ou te sipoze kite misye nan machin nan. Chak fwa w di m bagay sa yo se ri ou vle fè m ri. Zanmi ou konnen m di w m pa fonksyone, m pa vle wè misye baz. Baz se chofè m nèg la ye baz. M pa di m dèyè do misye. Kote chofè m li ye. M te pale avè w sou misye deja ou kounye a m ap di w li anfas misye baz. Fè nèg la chita nan machin nan baz. Bay vag monchè. Patnè bon jodi patnè m li sipoze. Bon nèg la vin la, m pa ba l lanmen. Yeah ou konnen depi madanm mwen pa la menn misye sipoze bò kote m. Kisa? Patnè m li ye menn. Ou fè m sezi baz. Non non non. M byen avè w depi lontan, m konnen w pa gen ti sans sa lakay ou. Depi madanm ou pa la misye oblije la. Non, pou pran nan lòt sans lan. Oh, ou fè m Se chofè m li ye. Pral fè kote m prale se li pou ki mennen. A Michael monchè. Depi w nan sans sa zanmi an gate. Sitou mwen misye a yon ti cheve nan tèt li. Pa di m e nan ti cheve ou kenbe misye non papa. Non monchè, pa panse bagay sa yo monchè. Michael, sa w ap pale pa pale bagay sa yo. Ban m di w pawòl. Monchè menn, m pa ba w manti menn, nan moman la e sou biznis m kanpe. Of course man. Otrefwa m kwaze a papa w menn, papa w pa wè kounye a l jènjan menn. Ah ou konnen granmoun nan menn, but fò granmoun nan jere frechè. Ou pa wè lepè a vin a yon tèt vès? Wi m wè sa wi, sa k pase menm? Lepè a tèt vès la sou mwen, li di pitit gason m kote w jwenn tèt vès sa ba fò m lage l nan men l. Epi valè tèt vès m bay misye lakay la menn, genlè misye pa vle mete yo. Ou konnen granmoun yo e konsa yo ye yo pap mete l baz. Non men lè m bay yon bagay fò l mete, li pa ka pran nan mwen menn, l ap mande m avan. Epi lepè a gon abitid zanmi, valè rad, m di lepè a valè rad Romeo achte pou ou, kòman w fè renmen rad sa yo, lepè a di e konsa l alèz. An palan de sa, lè m de kwaze a lepè a menn, lepè a esplike m tout sa k rive l nèt wi patnè. Monchè l esplike m bagay yo tou apa. An, l esplike w bagay yo. Li esplike m bagay yo tou, m pa konn sa k pase menn. Men m di papa m konsa mèt poze, sa m te ba li yo pran e donk m ap reba li anouvo. Patwon, kòm m wè n ap pale, m ap tann ou nan machin nan. Pa gen pwoblèm non, m ap vini. Ok, pa gen pwoblèm. Men de tout fason zanmi m, jan lepè a esplike m bagay yo, M doute anpil. Michael, Michael, Michael nan gentan pale. Devan nèg la wap pale konsa menn. Yo m di w sa deja menn, m pa renmen fòm Men Michael, m pale avè w deja, m esplike w tout, tout bagay yo deja. Devan nèg la, ou fè nèg la wont wi menn. Monchè, de tout fason menn m ta pral sòti menn. Monchè, ou ka fè lè nèg la ap kondwi pou mwen, li fè aksidan, li kraze men, ay donk el mouri tou li pa nwit. Toujou wè w nan zòn nan ap pase la. Genlè w pa vin ret nan zòn nan twò lontan non. Li fè frèt wi mesye, ou rele m la, m pa kwè pou di m si m pa vin ret la twò lontan non Non, m rele w e paske m renmen w, m apresye w, ke m ta vle gen w nan vi m. Ou renmen m, m pa renmen enpav non mwen menm. M pa pran enpav, se yon enpav m wè w sanble yon bon enpav paske a fredi sa l fè frèt konsa. E m renmen fason w gen stil, pou mwen m wè se yon mannken ou ye. Mannken? M pa mannken. Yon ayisyèn mwen ye, m pa mannken. Se lè m di ayisyèn nan pa vle di ke se, bon, sa bay pwoblèm. Cheri, lè m di w mannken nan, se tankou se wè tankou la de seri de moun k ap abiye de grad la epi se M konn sa pou mwen pa rele m la wi. Ou pa wè jan l fè frèt? Se renmen m renmen w cheri. La fè frèt men m pa gen de moun bon m renmen w nou renmen sa fini. M renmen w nou renmen sa fini. M pa renmen w, ou gen kòb ou gen lajan? Kouman m pa gen kòb la? Ou gen kòb kote? Bonswa wi. Bonswa granmoun. Ou konprann menn paske fi a di menn fò nou marye menm jou a bagay sa yo menn epi bon m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm bon m te mande Malaïka fiyanse bagay m pa konn si li te esplike medam yo sa li te di li pral esplike bagay sa yo. Palan de sa kot kòb avan ya menn machandiz la bagay sa yo. Ah men kòb la la bon m mèt ba ou l la m ap ba ou l m ap ba ou l Ou konnen fò m sèvi m ap ba ou l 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 m ap ba ou l. Dotan plis m pa t al labank jodi a. Non men depi wè m mache, depi wè m deplase, konnen m deplase ak tout bagay pou ou monchè. Ou gen bagay nan men w, fò w jere patwon. Depi wè m deplase monchè. Ou pa ka pa jere patwon non bòy. Ah yo di fò w pa met kòb la konsa, m oblije fè l konsa wi bòy. Men de tout fason men, enpòtan baz. Ou anfòm? M anfòm wi. Men, sa w konprann fwa sa la? Apè a, m ap pase m wè l tonbe rele m, m'en sa pou l fè m tande l gen li renmen m. Renmen w? Wi. Ou vye pa itil nan zòn nan l ye wi. Nonm sa l plak ka tout moun wi. Sa w di m la pè a? ka tout moun wi. Wè granmoun sa w lantre granmoun sa ye wi. Depi m rekonèt granmoun sa ye pa janm chanje koulè non. M konèt ou. Kanpe, kisa sa granmoun. Retire w sou li. Kòlè m konnen w pa manyen nan se Li di w pa manyen l wi. M konèt li. Sa son bagay ki pou vi ak madichon gade gade eta granmoun nan. Tankou menm bon m di w pawòl. Kisa w di la pè a? Bon m di w mo. Gade fredi pa fredi ou vye bay sou granmoun granmoun fredi granmoun sa yo. Non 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 non. Non talè. Ou pa konn Romeo? E pa Romeo. Kisa ki la gueule de Romeo? Kisa ki Romeo? Ale ale. Non ki lè pa konnen. Pa pale avèk mesye a ou menm. Ki lè pa konnen. Pa bòs mwen frè. Ann ale pè a. E fanm li bezwen nan fredi a. Ann ale pè a. Talè kite m pale. Vini pè a ann ale. Non kite m di nou mo. Tankou ou menm. A ki ou pral okipe fanm? Chak kote ou pase ou ranje yon kote. Sa yo ba w kote a, li menm ou pral foure nan pòch ou pou okipe fanm. Mache tande. Mache, mache. Epav. Gade, pa ret pa la, epav konsa n ale. Ann ale pè a. Gade ou pè mesye. Ah monchè Solo monchè, m rekonèt ou lontan man. M ap bay ti dam nan yon pawòl menn pou m ka met yon ti lè sou ti dam lan wi menn. Non e zanmi Robinson ou ye baz. M konnen w depi lontan baz. Monchè, yon ti lè m tap fè yon menm yon 30 minit ap sou ti fanm lan menn. Monchè bliye sa menn. Mwen kwè ti dam sa ou rekonèt li. Depi fanm nan Veronica wi menn, e zanmi zanmi mennaj mwen li ye patnè. Bon ti bagay menn. De tout fason m ap mete w sou kou. M ap mete w sou kou. Ebyen ok mèsi anpil. M kontan wè w wi baz. Bonswa, kòman w ye la? Bonswa Veronica, kote Leticia? Ah, m pa konnen non, li te di m l ap rive anba achte yon bagay nan makèt la, mwen m pa t anvi ret tann li, m te tou vin lakay mwen. Sa genyen ou bare konsa? M ap esplike w yon bagay, mennaj mwen te vin la wi pandan nou te sòti an. Nou sot byen pase la, e sa fè m t ap dòmi la, m soule. M byen kontan pou ou. Kòman sa? Kòman w reponn mwen konsa? Ah, anyen, sof ke Leticia sot fè m yon bagay la m vrèman pa feel li. M pa renmen l vre. Ah, mezanmi m pral pran pou li, but m pa bezwen esplike w sa. Kòman sa? Esplike m pou m ka konnen. Ou poko konnen si m ap pran pou li? Sa k nan, sa k nan, kòman pwovèb la di a m pa konnen. Wòch nan dlo pa konn doulè wòch nan solèy. M al wè l sòti avè m nan kay mennaj li an, se vre m pa gen pwoblèm li te ka anvi fè yon bagay. Li te ka tann mwen kòmsi lè m pa la oubyen li te ka vin mennen m lakay mwen pito l te fè sa. Li antre nan chanm kareman l al fè, l al nan relasyon a mari l wi. Oh. Pa de bri non. Li fè kounya ou menm ou vin santi. M pa gen okenn non, m pa gen okenn sansasyon non sof ke sa l fè an pa bon but m soti avè w e vwa l ka mennaj ou m pa ka mete l chita. Non, pa enkyete w but si m te gen yon bagay ki te rive m konsa m pa kwè sa t ap rive m paske e mennaj li ye. Si m al anvi fè yon bagay se ke pou nèg la m pral genyen l nan moman paske m pa sa moun ou konprann. Li te ka gen anvi an epi tou li voye l vini. Li pa t ap ka fè m sa mwen menm. Mwen m t ap antre sou li m t ap di l Paske m pa t ap ka vini pou kont mwen, m t ap vini vini mwen. Li pa t ap ka fè m sa. L antre nan chanm li kareman, l ap fè gwo bri, gwo kout altiz, mwen m chita nan salon an wi. Lè respè l montre l pa gen pou mwen, e vre tout jounen l ap voye m anlè. Sèt m ka konprann li ede m antre isi a, men e pa tout bagay pou fè. M pa kontan a sa l fè a tou non, Veronica. Bon avè l fin manje, li nèk lage veso a sou tab la. Oh Veronica lage lave veso a pou mwen non. Wi, lè w te di nou al manje a, sa l fè? Veronica, nou antre w se vre, men se pa pou te vin fè tchoul nou, se pa pou te vin fè. Men Letisha pran m pou tchoul li, pran m pou bòn li, pran m pou sèvant li. Li pale avè m jan l vle, li l ap rape m tout lasent jounen. Moun nan wo se bòt, li gen mari l, se vre, men si moun nan vin la, m ba l move jan, li pral di sa pa bon, men m ba l bon jan, li gentan ap di l sispèk mwen, li pa sesi, li pa sela. So, sa pa enterese m, sof ke l antre, m pa vle fè move jan avè l. M di w li fin manje nan asyèt la, l tire asyèt la. O Veronica men lave pou mwen! Sa vle di e paske l te antre m nan, bon, m pa feel sa ditou. Antouka, m byen kontan ou te byen pase yon bon moman, sof ke mwen m pase yon move jounen, m pa renmen sa Letisha fè m nan ditou. M pa renmen Pa al di l m di w sa non pou l pa al di e tripotay m ap fè, Ebyen ok, m ta poze l kesyon wi. Non, non, bay sa vag, kite sa. Sof ke m jis pale sa avè w, m konnen ou pi konprann mwen, lè m pale avè w ou konprann mwen. Antouka, m tèlman swaf dlo la, m pral bwè dlo tande. Ebyen dakò. Lage men m pou mwen bwè kleren mwen, lage men m pou m ale. Bim, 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 bim. Mezanmi, Bigo. Nèg kraze m. Ou gon jan w abiye nan vil lan tonnè kraze m. Bay malè nèt. Bon, ou konnen, e mwen ki bòs vil la. M konn sa. Mezanmi. Apre sa, kòman w ye menm? Ou gon seri de ti bagay ap voye soti Ozengkeng pou ou. Sa yo fre nèt nèt. Eh, bay malè yo ye, ou konnen, gran nèg gon jan l abiye. Kraze m. Gon fason. Kou w soti la, m wè w ap mache yon fason bay. Di m non, sa k pase w? Monchè, pale wo, repete ba. Depi avan yè m nève. Sa k pase w menm? M nève! Nèg kraze m nève. E vre? Non. Sa k pase w menm? Ou ka di m. On nonm ki bay pou solo a gon santi gon frekan la parèt mwen depi avan yè. Kwaze ak mwen. M met men nan kòlèt mwen kareman wi. Oh, met men nan kòlèt? Mwen bò dodo wi. Monchè, m pap ba w manti. Se pa ou menm. M gen yon respè pou ou paske m konnen nonm nan e frè w li ye. Mwen m gen respè pou ou, respekte moun depi lontan Rigo. Non, misye pa frè m non, misye patnè m. Misye patnè m. Ou ka wè nou ansanm gen kèk lè. E sa m wè! Misye pa frè m. Mwen ou pa tap gen vant pou l kale sa. Non, lè w ap gade yon sitwayen tankou mwen monchè, gade m trè pwòp. Epi gad misye pou mwen bay, pou w wè. Misye pa frè m. E men, e rete l te rete a manman w. Bon, misye konn vin rann manman m ti sèvis lakay la delè, men gen moun ki pa konnen, yo di misye se frè m bay sa, ou konprann. Sa vle di delè m leve misye konn toujou abiye yon fason menm jan avè m, ou konprann. Sa vle di toujou antre lakay la, wi, ou konprann. Ou fè m sezi wi. Alò, si Vatevyen an te fè yon bagay nan vil la, m te ka mare w pou li. Kòm ou se yon bon moun tou, ou pa menm jan sa. Ah, e poutan, misye. Men pou ou wi. Pou ou wi. Men kisa misye fè w menm? M di w, epav la, sansal la, l pèmèt li derespektan, l ap trete m de malfektè wi. Oh! Malfektè menm? L ap trete m de granmoun sal wi. Li pa respekte m menm non. Men sa k fè l di w malfektè menm? Sa k pase? Nou te gen yon diskisyon. Tèm de mwen e papa li. Wè, di malfektè a tounen kraze m ta fè peye mò a wi. Wè si e pa ou menm, si e pa pou ou menm a manman a ou, m te panse fò l te ye. E nan gorye m li ta pase nan dyèvò m. Bon, ou konnen, kòm se yon sitwayen nan vil la mwen ye, depi w esplike m sa, m ap chèche wè misye. Paske misye toujou vin lakay la men m ap wè misye nan vil la. Anben w mèt rale zòrèy a wi. Mwen, l ap vin ak mwen wi. M ap rale zòrèy, ou konnen, kòm e sòti m ap sòti, m p ap twò mize non, ou konprann. Pantalon m pa konte l pou bèl twal, sa w konnen sa. Kòm se sitwayen w ye, m wè w ap pase. Ou pa bezwen enkyete w, m ap fè sa, ok? M ap rale zòrèy misye. Anben antoulèka, antoulèka, rann mwen sèvis, rann li sèvis la, pa mwen menm non. Rann li sèvis la. Enben ok, pa gen pwoblèm. M ale wi. Pa gen pwoblèm tande. Monchè, Enben ok. Ou pral ka madanm ou wi. Mezanmi, gad sa Leticia fè Veronica, mwen m pa tap fèl sa non poutèt kòb li depanse pou li a. Oh mwen menm se te mwen m tap kraze pòt la m tap antre paske mwen menm Leticia pa tap ka fèm sa li dim piga m di Leticia sa m poko konnen si m pap fè Leticia esplikasyon Leticia pa sipoze fè Veronica sa. Manzè son vòlè fini bòdè. M pa di w gon blonde m na sot Ayiti la patnè. Chak lè e blonde a al nan relasyon ak Patnè m solo. Ou sa ka fèt blonde pa m. Sa k gen la? Anfòm wi. Sa k gen la Robinson? Ou konnen nèg la nan game la menn ap mache. Ki mirak ou nan vil la la? Monchè kote w vini la menn? Kote m? Sa w gen? Konnen ou konn toujou lakay la gon lepè la menn. Moun ki rele Bòs Dodo ou konn misye? Ou konn malfèktè sa menn. Lòt jou la menn manke frape men nan tomak misye la wi. Fòk ou di sa menn. Ban m di w menn, misye sot pote m plent lakay la la menn. Misye di m ke ou toujou wè l w ap pale di malfèktè bagay sa yo, kounye a misye di m li t ap manje w menn bagay sa yo, kounye a m di misye. Kòm ou toujou vin lakay la, misye konnen se frè m ou ye, men. M pale misye deja pou pèsonaj la. Manje kisa? Misye konnen frè m ou ye, wi, men. M di misye non, e pa frè m, tankou pèsonaj sitwayen m ye nan vil la, bon. M di non, se nèg la ka jis toujou lakay la, men nèg la pa frè m ni anyen, ou konprann. Antoulèka, freo, ban m di w yon bagay. Manje a, se yon bagay bliye sa nan lis ou. M pa yon bannann. Konsa, nèg la pa. Ou fè m ap depale. M rakonte w bagay. Wè mwen se wozo m ye. Si m janbe gwo lanmè sa la sot Ayiti m vin isi, m pa mouri, m pa gen e malfetè ki sa ka manje m. Wozo fò w ret trankil. Wozo fò w ret trankil. M ap pale avè w. Depi wozo pa ret trankil, pou ki rezon ou toujou ap takinen nèg la, ou wè nèg la se yon lepè li ye. Yo, lòt jou la menm, wè menm ti fanm sa m ap pale ansanm avè w la. Li di fanm nan m ap pale w la. Monchè, misye wè m wè m anlè la, bò lakay la anlè a, yon ti dam m ap met lè sou li. M pa di a yon pawòl m met lè sou li. Granmoun nan vin bat granmoun nan vin pete bra avèm pran fanm nan yal avèl kareman se pat Michael vre menn ki vin separe menn. Granmoun nan pran fanm nan al avèl. Wi. Bon bon tande wè. Bon te fè misye yon bagay ki mal. Granmoun sa te granmoun sa pa janm fre. Se yon sèl te se yon moun ki fè bi ak madichon. Granmoun nan pa janm fre sa w vle di nan fanm granmoun nan tou. Èske fanm nan pa fanm granmoun nan monchè. Kòman fè granmoun nan al avèl? Li pa fanm granmoun nan zanmi m. Se soumoun granmoun nan soumoun twòp. Men l al avèl baz. Ok ou granmoun nan ta vann yon bon ti fanm konsa, depi m konn granmoun nan yon sèl vye soulye. Ou se yon moun ki fè vi ak madichon, se yon moun ki gen yon penitans sou li. Fò w pa met sa nan panse w paske ou konnen granmoun yo kounye a, yo toujou bay medam yo kòb. Ou menm si w konnen e lè w vin mete w pap bay kòb menm. Monchè m pa konn jan m t ap danse sou granmoun sa, bon m di w. Enben l t ap manje w tou papa. Misye pale avè m la Bay vag, bay vag. Monchè granmoun nan derespektan menn. Li t ap manje w menn. Manje, sa m ye. Pou misye deja, m te gentan pale avèk misye deja. Mesye, Leticia genlè konnen m pa t ap pot plent pou li. Tanpri. Bon, m rele Solo gran bwa tande. Ah wi li bezwen fanm. M pral rele l m pral ba l yon misyon la. M pral di l m ap ba l fanm. Tanpri. Men gwo men wotè nonm nan li bezwen fanm. Moun tankou yo wè l gen fanm non. Alo? Bonswa Solo. Kòman kiyès sa? Ou pa wè m pa fè stil. Veronica. Ou sonje lè m te voye w anlè granmoun nan te manke bat ou a? Mwen menm. An mwen menm sa m fè w la? Poukisa w te ban m nimewo a si w ap mande m sa pou m fè w? M bezwen w. Ou anvi met lè sou mwen? Enben vin non. M byen prepare pou ou tou paske m byen ta bon bagay la. Vin met lè sou mwen. Enben oke. An oke. M ap. Wi, nimewo a e 48, wi, kote w te wè m te kanpe a epi lè w vire nan desann nan, gwo kay wo ak pentire an ble a, li tankou yon prizon. Wi, li menm. Enben m ap tann ou cheri. Wi, m byen prepare m pou ou. Vini, vin met lè. Dakò chouchou. Tchaw. Ay! Ou pa konn kiyès? Menm ti fanm lan k rele m la.